Foli Fanm! Foli Fanm se meyè feyton komedi ayisyèn nan. Gade, ou konnen m pa ka konsa. M pa nan bagay konsa, monchè. Sa w fè konsa? Kisa m Cheri, m pa nan. Foli Fanm nimewo 3 bientôt sur votre écran. Sista, sa w fè menm? Ah, m pa fè anyen non. M pral pase achte yon bagay nan makèt la la, epi m sa w fè? Oh, talè konsa m ap pran tou, cheri. E vre? Ou tou bon jan m ye la, m pa bezwen al chanje. M tou bon konsa, pitit. Ebyen ok cheri. Pa gen pwoblèm, pitit. N ap koke talè. Talè m pral lakay ou a. M gen zen pou ou, wi. W sonje m di w m gen zen pou ou, pitit. Menm mwen m gen zen pou ou, pitit. Ebyen ok sista, pa gen pwoblèm. N ap wè. Foli Fanm se yon feyton kote nou ap tire anpil leson ladan. Foli Fanm nimewo 3 a. Ah, sa se pwoblèm pa w, pa pwoblèm. Anndan Foli Fanm nimewo 3 sa se wololoy. Chita la, byen bon ti moman m ap tann ou la. An an, m te di w m ta pral achte yon bagay, e pa pitit mwen vini menm wi. Sa k gen la menm pitit? Ou konnen menm. M tande w di m W ap bwè menm, bon ti bagay la nou bwè ansanm avè m. An an, ban mwen non pitit, sa l ye la? N ap bwè, oh, ti, ti, ti bagay bwason. Tèt chaje, gad gwosè telefòn li menm la. Oh. Se yon feyton ki ap reyalize pa Valnor Design. Pou mwen sa nan fè avèk mwen paske yo kenbel yo bat li, li menm e jije li jije a nèg yo e manje lap manje nèg yo, wè sa w ka fè ansanm avèk yo pou mwen. Rele misye nan telefòn nan men. Kèt m gade m, gade nèg la vin mouri lakay la la non mesye. Mesye ki bò m ye la mesye, m pa konprann anyen mesye woy. Wa bezwen.